Dènyèman, gen yon moun ki te mande m kisa pi gwo difikilte m rankontre nan fè Les Lundis de Louse ye, e m te reyalize ke se rete konsistan. Nan reponn a kesyon sa a, m te tèlman jwenn bagay pou m di ke m te deside fè yon videyo espesyalman pou m pale de repons mwen a kesyon sa a. Jodi a, m pral pataje avèk nou opinyon m sou rete konsistan. Epi, ou pa janm konnen, petèt ke nan tande ti istwa m lan, w ap tou jwenn enspirasyon oswa motivasyon w bezwen pou rete konsistan jan w kapab malgre tout bagay. Mwen se Louse André Cadet, byenvini nan Les Lundis de Louse. Poukisa w ta dwe rete konsistan malgre tout bagay? Lè w vle yon bagay tout bon, lè w kwè ladan l, sa pa sifi pou otomatikman fè w genyen l oswa rann lavi an pi bèl epi pi fasil pou ou. Se vre ke gen moun ki p ap konprann ou, gen moun ki p ap wè rèv ki byen klè devan je w la, men se pa grav paske se rèv ou, se pasyon w, se pa pa yo l ye. E youn nan bagay ki ka ede w reyalize rèv ou an, se si w rete konsistan. Men, kisa sa vle di pou yon moun rete konsistan? Nan kad kreye kontni oswa antreprann yon bagay nan vi w, rete konsistan ka vle di kontinye fè efò, kontinye avèk sa w ap fè an pandan yon long peryòd pou w ka rive atenn objektif ou an. Pa egzanp, pou Les Lundis de Louse, rete konsistan ka vle di pibliye yon videyo chak lendi. Rete konsistan pa gen menm fòm pou tout moun. Li pa vle di menm bagay pou tout moun paske nou pa gen menm resous e nou pa gen menm challenge. Nou pa menm moun, nou p ap mennen menm vi, donk nou p ap sipòte tout bagay menm jan. Pou m rete nan kontèks rezo sosyo sèlman, m ka pran egzanp de jan gen moun ki poste regilyèman plizyè fwa pa semèn. Pou anpil moun k ap gade, yon moun konsa se yon moun ki konsistan anpil e yo ka ap plede pran l an egzanp pou konpare l ak yon moun yo konnen ki poste yon fwa pa semèn sèlman. Men sa yo pa konnen, se ke yon fwa pa semèn sa ka mande anpil efò ak sakrifis anvan l rive fèt. Ban m pale nou de konsistans nan kad Les Lundis de Louse kounye a. Pou yon moun k ap gade, sa ka parèt fasil pou annik pibliye yon videyo chak lendi. Men, epoutan! Pandan 2 premye mwa yo lè m te fèk kòmanse, bagay yo pa t difisil paske te gen konfinman, donk m te gen plis tan, nenpòt jou ou te di m vin filme, m te ka fè sa. Men lè lekòl vin reouvè nan peyi a, bagay yo vin konplike. Lè m te fèk kòmanse ak Les Lundis de Louse, m te nan avan dènye ane inivèsite. Kou m yo te konn pran mwatye nan jounen an, 8 è pou 2, 3 zè, e se souvan lendi aprèmidi m te konn filme videyo yo. M te vin oblije ap kouri monte Petyonvil aprè kou m yo pou m ka al filme. Pafwa, m konn pase yon pakèt tan nan blokis. Aprè sa, m pase yon bon tan chita bò kot woodler pandan l ap edit paske fòk mwen la pou m verifye ke videyo a jan m vle an. Gen de lè, entènèt lan pa bon e m oblije ret Graph City pou m tann videyo an poste sou Instagram avèk YouTube. Dèfwa tou, wout gen lòt kliyan e tèt nou cho paske nou pa konn si n ap ka filme videyo jounen an. Rete konsistan te yon veritab challenge. Mete sou sa, lè m ap rantre ta lakay mwen aprè videyo yo, moun lakay mwen pa t konprann poukisa kèk ti videyo gen tout enpòtans sa pou mwen. Plizyè fwa yo te konn menm mande m pou m sispann al fè videyo yo, oubyen yo pale kòmsi se pa sa m ap regle vre. Ou konnen, paran ayisyen. Donk, yon pakèt pale anpil nan tèt mwen, anplis de tout strès m te gentan genyen deja. Aprè sa, genyen lefèt ke pafwa videyo pa menm gen anpil vi. Moun pa vrèman pataje yo oswa kòmante yo. Gen moun menm ki ap di m ke, ah, Ayisyen p ap renmen sa w ap fè an. Tout bagay sa yo konn trè dekourajan aprè m redi fin fè videyo yo. Men, m te konn toujou kontinye paske m renmen fè Les Lundis de Louse. M kwè ke yon jou, plis moun ap jwenn yon enterè ladan li. Epitou, fè videyo sa yo bay lavi m twòp sans pou m ta sispann fè yo paske pa gen anpil moun ki enterese ak yo. De tout fason, gen kèk moun ki enterese avèk yo, donk se deja sa. Jounen jodi a, gen plis moun k ap gade epi pataje videyo m yo. M pa gen fanmi m k ap anpeche m fè videyo yo paske m granmoun lakay mwen. Men, ret konsistan toujou yon challenge. Wood vin de plus en plus okipe. Li chaje lòt kliyan k ap prete l e li vin difisil pou li pou l kontinye ede m avèk videyo m yo tankou avan. Nou sòti nan filme yon videyo chak semèn pou n pase nan filme 3 a 4, menm 7 videyo nan yon jounen. Nou twouve n rate plizyè lendi malgre sa, e menm si sa souvan fè m mal ke videyo yo pa fèt e ke l difisil pou m pibliye chak lendi, m vrèman kontan pou efò k ap fèt pou rete konsistan malgre tout bagay. Poukisa m rakonte w istwa sa? Paske gen anpil ti pati ladan l ki pèsonèl, pa vre? Eben, gen twa bagay m ap eseye fè w konprann. Twa bagay. Twa mesaj m ap chache fè pase. 1, Yon jou oubyen yon lòt, nan sa w antreprann lan, w ap gen pou rankontre avèk difikilte k ap anpeche w rete konsistan. Ou ka swa bay vag, swa travay di anpil anpil pou rete konsistan, swa fè efò pou rete konsistan jan w kapab. 2, Rete konsistan se yon challenge ki ka pran sous li plizyè kote. Ou ka manke resous tankou tan, materyèl, lajan, talan, ou ka oblije fè anpil sakrifis poutan w poko ka jwenn rezilta e sa fè w anvi dekouraje, ou ka nan yon anviwònman ki pa konprann ou e ki ap ba w pwoblèm, sa ki ta vle anpeche w rete konsistan. Epi 3, chak moun genyen yon istwa dèyè konsistans ou wè l ap afiche nan sa l ap fè a. Ou sèlman wè rezilta final lan, ou wè pati anlè a, men w pa wè pil bagay ki ap pase an prive yo. Poutèt sa, non sèlman ou ta dwe evite konpare tèt ou avèk moun ou twouve ki konsistan anpil yo, men ou pa ta dwe twò di avèk moun ou twouve ki pa konsistan ase yo. Ou pa konn ki resous yo gen oswa manke, ou pa konn ki kalite efò yo blije ap fè pou yo ka ba w rezilta final ou wè a. M rakonte w istwa sa tou paske m vle w konprann ke dèyè 6 a 10 minit videyo ou wè chak lendi yo, gen anpil, anpil efò ki fèt, ni bò kote pa m, ni bò kote pa Wood, e gen difikilte ki rankontre. M vle w konnen tou ke dèyè pil ti poz mwen pran sou Instagram avèk YouTube yo, se pa toujou mwen menm ki chwazi kanpe, pafwa se oblije m oblije. Kidonk, si m rive grandi avèk Les Lundis de Louse malgre m pa rive pibliye chak lendi nan ane an, si m rive grandi malgre m pa konsistan jan anpil moun konprann nan, si m rive wè sa kòm yon efò pou m rete konsistan, ou menm tou, ou ka fè efò pa w pou w ret konsistan jan w kapab malgre tout bagay e ou ka evolye ti pa ti pa tou. Paske, ann serye, olye w pa evolye ditou nan sa w renmen an, pito evolye tou dousman, pa vre? Kidonk, pran videyo sa kòmsi pou w pa twò di avèk tèt ou lè ou wè entèl parèt pi konsistan ke ou nan sa l ap fè a. Kontinye fè efò. Ou ka toujou chache monte nivo an. Fyè de ou pou efò w gentan ap fè deja yo. Sonje ke chak moun gen ritm pa yo. Ou ka pap avanse osi vit ke yon lòt moun pou kounya, men w ap fè efò pou w avanse jan w kapab e sa konte anpil. Ou ka poko rive kote w vle ye an, men nan fè sa w kapab jan w kapab, w ap fini pa ogmante vitès ou e yon jou, kanmenm, w ap rive. Konsistans pa fasil, men l pote fwi. E lè sa a, w ap sezi wè ki valè moun ki ap vin felisite w, k ap admire w, k ap rayi w tou. Men, ap toujou gen sa nan vi an. Lesansyèl, se ke ou gen yon vizyon e ke w fè efò jan w kapab pou vin reyalize l. Mèsi paske w rete jis nan fen videyo a. M espere ke ou aprann kèk bagay enteresan e petèt menm ke w ap jwenn yon ti enspirasyon pou ou menm tou fè efò pa w pou w ka rete konsistan jan w kapab. Byen antandi, ou ka toujou vle fè efò pou w pi konsistan toujou, men pou moman kote w wè pa gen posiblite pou konsistan jan w ta vle an, fè efò pou rete konsistan jan w kapab malgre tout bagay. Mèsi pou prezans ou. Mwen apresye prezans ou nan kominote sa, nan ti kominote sa. Mèsi anpil. M espere wè w lòt lendi. Pase bon lendi epi bon semèn. Bye bye!